Bonjou, bonswa, sa depan de kilè wap gade videyo sa e ki kote wap gade videyo sa. E mwen tou felisite w, mwen tou di w mèsi paske ou abòne avèk chanèl mwen an, ou gade videyo m yo, ou like, ou kòmante. Mèsi pou sa e sa fè m anpil plezi. Jodi a nou vin prezante w yon aplikasyon jan nou wè li nan tit lan ki se Signal, se aplikasyon sa ki sanse ranplase WhatsApp pou ane 2021 an. Rezon paske WhatsApp ap chanje sistèm li an, e sa vle di mesaj ou yo, ti foto sexy, etc. M di sa jis pou l funny. Men se pa prensipalman sijè an sa. Sa vle di ke, men se yon bagay ki serye, sa vle di ke WhatsApp vle fè nou konnen ke mesaj nou yo n ap ekri ak zanmi nou, fanmi nou, foto nou ap voye pataje, l ap, li p ap yon bagay ki prive ankò, sa vle di ke se yon bagay ki ap sanse lizib, m pa konnen k ap disponib a yon seri de òganizasyon k ap gen aksè pou yo wè yo, paske p ap pèsonèl avè yo menm sèlman, gen lòt moun k ap gen zye sou yo. Ebyen pou rezon sa, gen anpil moun ki chwazi pa kontinye itilize WhatsApp ankò, aktyèlman y ap itilize aplikasyon sa ki se Signal. Ebyen m pral montre nou kòman nou kapab telechaje l, kòman nou kapab enstale l sou telefòn nou. Se trè fasil, li gen menm metòd avèk WhatsApp. Ebyen kisa w ap fè pou kapab telechaje aplikasyon sa, ou prale nan Play Store telefòn ou. E m ap chache Play Store pa m nan la. Play Store. W ap ekri app Signal. M te gentan ekri l. La y ap di w ouvri l. M ouvri pa m nan. Ou kapab fè apèl videyo, ou kapab voye foto, ekri SMS, etc. Se, ou kapab fè apèl. Se menm jan avèk WhatsApp li ye. E l ap pran yon ti tan, entènèt mwen ta sanble yon ti jan fèb. L ap pran yon ti tan pou li enstale. Men m gentan gen l sou telefòn mwen deja, m jis ap montre nou kòman pou nou kapab fè l. Yo di m ouvri, mwen ouvri l. La nou wè egzakteman li tou voye m ladan l paske m te gentan e telechaje l deja mwen menm. Lè ou menm w ap telechaje l pou la premyè fwa, l ap mande w pou ba li pèmi avèk telefòn ou an, apèl, foto, etc. Menm jan nou t ap fè WhatsApp. Apre sa, l ap mande w pou mete aryè kòd peyi kote ou ye a, pou mete nimewo telefòn ou, epi tou l ap mande pou mete yon kòd sekrè. Se trè senp. Apre sa, lè w ale, ou jwenn li kòm m te gentan mete la, w ap ale bò sinyal anlè a la, se la ou kapab mete foto pwofil ou. Kote nou wè foto Kanada sa la m mete la. Ou kapab mete foto pwofil ou la. Epi tou la yo anba la, kote ki make Kens Belfonsa, ou kapab mete non w, prenon w, etc. Konsa tou ou kapab chwazi mete yon lòt bagay. Si w bezwen chanje foto pwofil ou, w ale nan ankadreman foto a la, ki anlè kote pwofil la ye a, ou klike nan mitan e imaj la, epi tou w pral chwazi nan galeri telefòn ou an pou mete foto a. Epi tou la m al di anrejistre anba la. Epi tou mwen tounen. Tout sa yo se meni aplikasyon an ke yo ye. N ap retounen, m pral montre nou mesaj kote m kòmanse kominike avèk yon moun, mesye sa se tonton m ye, sou aplikasyon an. Sa se mesaj li voye pou mwen yo. Men ni, li menm li pa gen pwofil. Li poko mete pwofil pa l. E m p ap pase mesaj yo. La nou ka wè, la si m ap ekri, m kapab ekri. Ok, si m ap ekri, m kapab ekri. Kòm m potko tande dènye mesaj li te voye ban mwen an, m pa vle ekri yon bagay kèlkonk, se jis pou m fè videyo a. M ap montre nou sa. Epi tou la, nan pati sa la, si w ale la, ou ka pran chwazi foto. But, si w ale nan ankadreman foto la, ou ka pran foto. Premyeman, l ka mete w sou videyo. Apre sa, w chwazi pati ki gen foto a. La yo se menm jan avèk WhatsApp la, nou kapab wè tout sa yo la disponib sou aplikasyon an. Epi tou, men se sanse menm bagay avèk WhatsApp. la ou ka chwazi nan ti sin plis sa la, si w gen kèk bagay kòmsi foto, videyo, ou ka al nan galeri w la. Men nou ka ale nan galeri w la, ou chwazi kèk foto kèlkonk. Anba la, men ni, si w klike nan ti sin plis sa la, ou ka al nan galeri, men galeri an la. Ou ka ale nan achiv, ou ka ale nan kontak, eksetera. Sa se pati pou ale nan kontak yo. Nan ti sin plis sa la, men ni ki tou ble a la. La premye pati a ou jwenn galeri, ou jwenn kote ou kapab voye ti imaj, ou jwenn achiv, ou jwenn kontak, pozisyon. Bon, m p ap aktive l. Mwen, m di refize. Epi tou ka voye odyo, men mikwo a la, men foto a la. Men bouton apèl la la, bouton apèl videyo a tou anlè a la tou kote non moun nan ye anlè a, eksetera. Sa vle di se yon bagay ki trè senp, ki trè senp, ki trè, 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 trè senp pou nou itilize. E mwen apresye chak grenn moun ki deja telechaje aplikasyon sa. E li, mwen m pa fin renmen jan WhatsApp ap fè bagay yo. E nou ka wè gen moun kòmanse ap resevwa notifikasyon kote WhatsApp ap di yo si yo dakò, peze ok, si yo pa dakò, refize l pou le moman. Men ou p ap kapab jwenn li konsa pou toutan. Apati de 8 fevriye, WhatsApp ap pran dènyè desizyon final la avèk chak moun k ap itilize aplikasyon sa. E mwen te kontan avè nou pou m te pote videyo sa pou nou. E mwen deja konnen ke gen anpil nou menm ki ap pran sa avèk anpil, anpil respè, anpil valè. E m ap di nou, pa bliye, pa bliye, pa bliye, abone a chanèl lan, like videyo a, kite yon kòmantè si toutfwa ke ou pa ta konprann yon bagay, mwen m ap la pou mwen oryante w oubyen eksplike w kèk bagay anplis. Mèsi, mèsi, n ap kwaze nan yon pwochen videyo. Tchaw, tchaw.